Bonjou, bonswa, mesye dam. Non m se Johnny Floréal, jan nou kapab wè l nan ekran an. E mwen se sèvitè nou, se analiz m fè, m fè analiz, m fè obsèvasyon sosyal, m wè kijan sosyete m soti ladan an ap sikile e kisa ki atire yo. Bon, nan dènye moman la, se yon aplikasyon, kòm nou kapab wè nan ekran an, yon aplikasyon yo rele CBP One k ap fè aktyalite. E gen anpil moun ki fè konprann aplikasyon an se yon pwogram li ye. Sa a se pa yon pwogram li ye, se yon aplikasyon ou ka enstale nan telefòn ou. Ou pwograme yon antisipasyon, ou enfòme pwovizwaman e ke ou enfòme jan aplikasyon rele a, li rele CBP One, Customer Border Protection, ki vle di pwoteksyon dwanye, pwoteksyon fwontyè li ye. E kòm nou kapab, m te di sa nan yon pwochèn videyo ki te pase, m gon ti difikilte sou kreyòl la, men m ap travay plis sou li pou m kapab enfòme nou, paske m gon batay pou m mennen ak ti nèg nwè, ti nèg nwè parèy mwen, poutèt se ti nèg nwè ki tout pwoblèm nan sou teren an. Li pran pòz se viktim, li viktim pandan li pran pòz viktim, y ap chache sa k pi viktim yo pou li peze kou yo, pou li menm pou li reyisi. Peze kou sa yo ki pi viktim yo pou li reyisi, pandan ou menm ki prepare w, ou panse, ou mete nan lespri w bagay yo pa ka fèt. Yon fason se ou ki pou toufe kou sa yo ki pa ka a, pandan ou menm ou se ede ou ka ede yo konstwi, ou ka ede yo pran devan ak lavi yo. Men pa sa ti nèg nwè a vle moutre w lakay li. Ti nèg nwè a vle moutre w lekontrè, se rayi pou rayi ti nèg nwè parèy ou. Bon, se pa de sa m vin pran tout tan videyo a m vin pale nou. M vin pale nou de CBP One nan. Se yon aplikasyon ou ka enstale sou telefòn ou, ou ka telechaje sou Play Store, ou ka telechaje sou App Store, ou konprann? Chak de liy sa yo. E jan m t ap di nou an, m p ap fè videyo a tèlman twò long. E li te mande m te fè yon travay pli laj, pi an pli m te ka pataje enfòmasyon ak nou, m te moutre nou kijan pou nou enstale l, kijan pou nou ranpli papye yo, e fè nou konnen tou ke aplikasyon sa e pa la depi kounye a, aplikasyon sa gen yon bon ti tan, se yon bagay yo te gentan mete an pwosesis depi lontan, ant fwontyè Meksik e Ozetazini, e fwontyè Kanada e Ozetazini. Se poutèt sa, lè ou ranpli fèy la, ou aplike pou dosye a, yo ba w anviwon de 7 jou. Yo ba w anviwon de 7 jou ke ou ka dire plis ke 7 jou pou ak papye a pou rive nan fwontyè a, pou yo ka fè check-in nan pou ou. Poutèt se yon fast check-in pou mwen sa ye. E lè w ap entèprete, ou entèprete, ou wè se yon pwosesis fast check-in imigratwa, imigrasyon li ye. Se pa anyen ankò, poutèt ou konnen gen yo mande w, gen de bagay pou ranpli, poutèt se pa yon bagay gratit li ye. Se yon bagay fè m ta pran plis tan, jan m t ap di nou nan kòmansman an, m ta pran plis tan m esplike nou, moutre nou kijan pou nou ranpli, e konbyen kòb nou ta dwe peye, e pou nou te ka rive fè sa, e kisa nou kapab bezwen, e ki tip de papye, e ki viza tou, poutèt e pou yon bagay n ap ka annik pran chemen san viza, nou gen papye a, san ou pa gen viza, san ou pa gen yon garanti ekonomik, ou konprann? Poutèt se pou yon bagay senpleman pou yo di w nou louvri pòt, nou louvri pòt pou w antre. Bon, san fè videyo a twò long, san fè videyo sa twò long, m ap pral pataje ak nou yon videyo, men videyo sa espesifikman se pou moun yo ki pale espanyòl yo. Se pou moun yo ki pale espanyòl yo k ap plis konprann kijan w ap ka enstale CP One nan, CP One nan sou telefòn ou, e pou kapab li, pou ka konprann tout sa i mande pou kapab fè. Si ou pa konprann li, ou ka pran yon avoka, ou ka pran, e si ou menm tou, ou Repiblik Dominiken depi lontan, ou gen kèk moun ou byen rekonèt, yon Ayisyen ou rekonèt ki ka ede w ranpli papye yo. E videyo sa tou, ou kapab swiv li, ou kapab swiv videyo a, e fin tande sa videyo a di, e nan menm paj YouTube mwen an, nan link, e m ap kite link lan anba deskripsyon an, anba deskripsyon videyo a, pou nou kapab wè kisa ki, pou nou ka konprann pwosesis la konplèt. Ou konprann, pou nou ka konprann pwosesis la konplèt, m ap kite link videyo a nan deskripsyon videyo sa n ap swiv la, n ap gade la, lè nou gen tan pou nou gade, pou nou obsève, e pou nou kapab wè videyo ti madmwazèl la, se yon hispana hablante ye, se yon espanyòl ye. M ap ba nou mwatye nan videyo sa, petèt ou konnen m pa ka pran videyo moun nan pou m monetize videyo pa m. M ap vin ba nou kòm yon prezantasyon. M ap kite link lan anba deskripsyon an pou nou al gade videyo a konplèt, pou nou tou, pou moun nan ka li menm li resevwa view pa l la, kòm travay li ap fè a, li benefisye m, e li ap benefisye nou tou, nou konn kisa pou nou kapab fè avè l. Bon, san vire twòp, san fè pale anpil, m ap pataje nou videyo a. En este video les voy a enseñar todo lo que yo hice para sacar el permiso I-94. Lo primero que vamos a hacer es abrir la aplicación de Play Store o App Store en nuestro teléfono. Vamos a escribir CBP One e instalamos esto. Una vez instalada, abrimos la aplicación y le damos clic al botón rojo. Aceptamos los términos y condiciones y nos va a redirigir a una página para iniciar sesión. Como es la primera vez que usamos esta aplicación, vamos a seleccionar Crea una cuenta. Bueno, aquí mi teléfono tiene que se traduzca automáticamente, pero a ustedes probablemente les aparezca en inglés. Entonces aquí pueden seleccionar el idioma de su preferencia. Vamos a ingresar un correo electrónico, voy a seleccionar que el idioma esté en español. También voy a marcar que acepto las reglas de uso y le doy clic al botón azul. Ahora tienen que confirmar el correo electrónico con un enlace que les va a llegar a su correo. Una vez confirmado el correo electrónico, les va a pedir crear una contraseña. Les pide 12 caracteres, pónganle números, mayúsculas y todo para que se las acepte. Ahí les van a dar una sugerencia de una contraseña muy larga y rara. Ya es de ustedes si la quieren aceptar o la cambian por una que ustedes quieran. Ahora sigue la autenticación y les van a dar varias opciones para autenticar la cuenta. Yo le puse la opción de mensaje de texto o de voz para que me manden un código al teléfono, fue la que se me hizo más fácil. Entonces seleccionan la que ustedes quieran y le dan en continuar. Ahora, como yo elegí que me mandaran un mensaje de texto, me están pidiendo un número de teléfono. Yo se los voy a dar y voy a ponerles que me manden mensaje de texto porque dice que no puede llamar a números de teléfono en México. Le doy clic en enviar código y ya que me llega, solamente lo coloco aquí y le doy al botón azul. Listo, mi cuenta ya ha sido verificada. Entonces puedo salirme de ahí y al entrar a la aplicación, pues ya va a estar iniciada la sesión. O si se cerró, no hay problema, ya podemos ingresar con esta cuenta y va a entrar normal. Bon, mesye dam, nou t ap swiv videyo a m sot pataje avèk nou an. Rès videyo a e kòmansman videyo a ap sou deskripsyon an, jan m te di nou an, e link lan ap anba deskripsyon an pou nou kapab antre. Sa m di nou ankò, si nou menm nou pa domine lang espanyòl la, e fè yon moun, Ke moun ki pale lang espanyòl la ede nou konprann li, konprann videyo a e konprann pwosesis la nan aplikasyon an tou, lè nou desann li. E bon, moun Sendomeng mwen yo, nou konnen si m te la, si m te konn, si m te la, nou pa t ap soufri. Poutèt sa, m voye videyo sa a pou nou, m ap kite link la pou nou e pataje sa ak tout moun nou konnen. Yo ka enfòme yo e videyo a konplèt nan link lan. Tchaw tchaw. Nou ap pran pwochèn videyo. E si nou poko klike like chèn mwen an, e aún no le has dado like, y aún no me has dado por seguir, te sugiero que me des un like y que apoyes mi trabajo y que nos desees el progreso y que esta plataforma pueda crecer más y que podamos darle más de nuestro empeño y desempeño para responder a ustedes. Nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima. Chao, chao.